Salut tout moun, kòman nou ye? Zanmi paw Sabine e byenveni sou Sabine TV. Si se premye fwa wap gad videyo sou chanèl la, pa bliye pou abòne, pa bliye pou bay videyo sa yon like pou mwen e kite yon kòmantè de videyo a, sa w te renmen, sa w pat renmen. E m konnen anpil nan nou pral joure m pou sa m pral di a, it's ok. E pa bliye tou pou pataje videyo sa avèk yon lòt moun, paske videyo sa gen anpil enfòmasyon de li. Nou wè de kisa m pral pale. Nou gentan wè tit videyo a de kisa m pral pale. Mwen di mèsi avèk ou menm ki te gade dènye videyo a. M te poste m t ap bay verite. E anpil moun te fache, anpil moun te toujou ap joure mwen, toujou nan inbox mwen non stop. M pap chanje Instagram mwen, nope, m pap chanje l. Toujou Sabine TV a, m pap chanje Instagram mwen e m pap chanje sa m te di a tou, toutotan ke m pa jwenn prèv, ok. Sa m te fin di a e opinyon pa m e sa m panse sou Katie avèk Widy. Mwen te fin di l e m kanpe dèyè l. Tout sa m di, m kanpe dèyè l. Si Katie a Widy vin montre m ke ok se pa yon bagay li ye gon bon explanation, gon bon eksplikasyon pou sa t fèt la, of course. Piblikman m ap bay eskiz mwen. Men pou kounye a la a, m kanpe fèm dèyè sa m di a. M pa kwè li posib pou w ap fè abòne w yo sa w ap fè l la, si se verite, se yon prank li ye. Ou konprann? M pa kwè l, m pa fin si tèlman renmen l, m pa sipòte l. Ok, gen anpil nan nou, m wè kòmantè sa a anpil, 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 anpil. Nou toujou nan inbox, nou toujou nan di l ke Katie, oh, ou ka wè figi Katie piti, Katie figi a make ke l gen yon pwoblèm, figi a ale, ti kò Katie ale. Yo! Kisa t nan tèt nou? E kisa sa nou pa itilize li? Oh my God! M ta bat nou! Katie gen yon store li ouvri, si nou pat konnen banm fè piblisite a pou Katie. Katie gen yon store li ouvri, li vann pwodwi pou moun desann. Eske nou tande m? Banm pale pi fò pou moun dèyè yo ka tande m. Katie ouvri yon store kote li vann pwodwi pou moun desann. Katie vann detox tea, te pou w ka netwaye vant ou, netwaye sistèm ou, fè w twalèt, fè w desann, e li vann waist trainer. Ok, waist trainer ki pou mete nan senti w, nan vant ou, pou ede w pou fè vant ou plat, pou ede w desann. Ok, kòm m wè nou pa ka konprann, ban m eksplike nou sa ankò. Pwodwi Katie vann yo, se pou ka ede moun desann yo ye. So yes, si w ap vann yon pwodwi ki pou fè w desann, pou m achte l, fò m ka wè ke pwodwi a travay pou ou oubyen pou lòt moun, most importantly, pou ou, paske se ou k ap vann li. Si w ap fè pwodwi douko w ap vann li, fò m ka wè, ok, ou te nwa kounye a w vin wouj, ou vin bòbistò. Si w ap fè pwodwi cheve, fò m ta wè, ok, ou pa t gen cheve, ou te tèt kwòt, kounye a cheve w vin long. Mwen menm k ap vann pwodwi bouton, m te moutre nou m ap vann pwodwi pou retire tach nwa, m te moutre nou jan kou m te ye, lè m te gen pil bouton tout lam yo, m pa t ap ka met sa. M pa t kapab, kounye a m te moutre nou ok, men nou wè, nou wè, nou wè videyo m san makiyaj jan m ye, m te moutre nou kote m te ye, kote m ye kounye a. M pa ka vann yon, moun nan pa ka vann yon pwodwi pou l pa ka desann, si Katie pa t desann li pa t ap fè sans. Oh Katie gen pwoblèm se sa k fè l desann nan. Non, Katie ap vann pwodwi. So, ann antre nan sijè a. Katie a Widy mwen kwè toujou kwè se yon prank lap fè ok mwen toujou kwè se yon prank lap fè. Gen anpil verite pou m pataje avèk nou jodi a, anpil analiz pou m pataje avèk nou jodi a. Rezon m te di ke Katie ap kopye Latoya avèk Adam, Katie konn Latoya avèk Adam, konn tout sa kap pase a, li swiv yo. Latoya avèk Adam di yap divòse, nou moun ki gade Latoya avèk Adam nou konn Latoya pral nan yon show, so yo te bezwen yon storyline, whatever. Katie gon yon store li ouvri, Katie ouvri yon nou chanèl, Katie avèk Widy dim yap divòse. Ok. M pa ka di, m pa di yo pat ka divòse non men jan bagay la fèt la, aktè aktris yo, nou pa byen jwe. Ok. Ou te ka fè prank sa yo vre wi but Dirasyon jan wap fè, ou pral prente papye, di wap kite kay, yon bann bagay, nou tout konnen ok, fake w ap fè, e pa vre, e pa vre, pa gen anyen konsa k fèt vre. Gen yon moun ki ekri m, I don't know si paske m pa t wè kòmantè l la, but li ekri m, li fè m konnen ke ya, Widy avèk Katie kite vre. N ap wè l nan kòmantè nan ansyen videyo a, si nou bezwen wè sa m ap di a. Moun nan di ke Widy avèk Katie kite vre, Widy gon fanm li avè l kounye a, Widy gentan nan kay a fi a konsa. But, ok, se yon fim moun yo ap jwe. M pa konn si w konprann. Lè w ap jwe yon fim, m di w m ba yon moun yon bal li mouri, fò m moutre w moun nan mouri vre. Si m pa moutre w li mouri, li vin parèt yon ti jan fim kokorat. Ou konprann? M fè aksyon an, fò m demoutre w outcome sa m fè a. Cause and effect. M fè l, men sa l fè. That's it. Si yon fim y ap jwe, sa y ap fè a, fò Katie ka demoutre w li a yon moun. Fò Katie ka met foto a, fò Widy, I'm sorry, fò Widy ka moutre w ke li avèk yon moun or sa l ye a. Lè lè a rive pou yo detaye tout bagay pou ou, yes, y ap detaye yo, y ap fè w konnen, hey, ya, maybe se yon kouzin li, oubyen yon sè l, oubyen yon zanmi madanm nan, oubyen yon zanmi de travay yo, somebody, ki jwe wòl la pou yo. Simple as that. Dayè poukisa n ap di, hey, li gen moun li deja, Widy fè lavi pa l deja. Bullshit. Ok? Bullshit. Imajine w ou yon fi. Ok? Moun sa nou di Widy fè vi l avè l la. Imajine w se ou menm ki te nan pozisyon sa. Kijan w t ap santi w pou w wè ke Instagram, Facebook, YouTube toujou gen foto, ansyen foto pwofil moun sa yo ansanm. Pou m ta nan plas fi sa, pou foto ansyen madanm mennaj mwen, ki se Widy, ki ta avèk Katie toujou sou Instagram, sou pwofil yo nan Instagram, sou pwofil yo nan YouTube, sou pwofil yo nan Facebook, even TikTok. Li pa fè sans pou mwen. Katie di l kreye yon TikTok, yes! Stream of, w ap stream many sources of income. That's no problem. Hey, that's smart. Kudos to you. M byen renmen sa w ap fè a. And nou chita vre, nou kwè. That's so dumb of y'all. Moun ki kwè yo. M sipòte tout moun k ap hustle. But gen yon lè bagay la rive nan men w, I guess moun yo pran bagay la, li kite l pase nan tèt yo twòp, pou yo fè anpil tenten avè l. So, e sa m pa sipòte a mwen menm. Jan m t ap di a, m pa p on fi pou m avèk on nèg, pou m kite nèg la ap kite ansyen foto l avèk fi a sou nouvo chanèl, sou ansyen chanèl la. Foto ansyen chanèl yo pa janm chanje. Background foto a toujou, lè n al nan YouTube, foto sa yo toujou rete menm jan. Rezon m te fè m te di sa m te di a, e paske m di ke se yon prank y ap fè a, e paske bagay sa yo pa t janm chanje. Yo rete kote yo te rete, yo rete menm la. Li pa pran tan pou chanje yon banner nan YouTube. Li pa pran tan pou chanje yon profile picture nan YouTube. Literally less than 5 seconds. Li pa pran 10 segond pou chanje li. So, imajine w ou yon fi, epi ou di w renmen avè l, epi pou l wè foto w avèk ansyen mennaj ou. Nan pozisyon Katie, si yo kite vre, Katie gen pou l fè vi l. Kòm li di e Widy ki pran, ki take over ansyen YouTube la, e Widy ki take over Instagram nan, e Widy ki take over ansyen TikTok la. Epi tout bagay sa yo rete Katie and Widy, Katie and Widy, Katie and Widy, Katie and Widy. Ou menm Katie, ok, ou separe w a moun sa. W al fè afè pa w, ou separe w avè l. Poukisa w dakò pou l kite yo avèk non w ladan? Non w rete non pa w. Ya, ou gen dwa di ok, videyo te sou channel la deja, mwen te gentan fè yo, nou gentan, ou gen dwa ou menm avè ansyen mari w dakò pou kite yo la, men w ap chanje non channel la. Well, non channel la chanje, sorry. W ap chanje non, w ap chanje profile picture a. W ap chanje banner nan ki nan background nan, w ap chanje l. Ou p ap kite m ladan l. M gen pou m fè vi pa m tou. Ou konprann? M pa avè w ankò, m gen pou m fè vi pa m. E ou menm, yo di w gentan fè vi pa w. So poukisa bagay yo rete menm jan? Li pa fè sans. Rezon m te di e kopye, e bouyi vide yo te fè a, men rezon an. Latoya avèk Adam te gen ansyen chanèl yo a ki te yon chanèl fanmi, menm jan avèk Katia Widy te gen chanèl yo a ki te yon chanèl fanmi. Latoya a Adam di yo kite, yo y ap divòse, bagay sa yo. Mesye a kreye yon chanèl menm jou Latoya di l ap divòse avèk, chanèl la te gentan kreye deja. But menm jou lòt sè a fè post li a nan Instagram, di l ap divòse avèk mesye a, menm jou a, di yo de a ap separe, menm moman an, literally seconds after, mesye a nik lage videyo pa l la nan YouTube, di ok, divòs. Li mete tit videyo a divòs. Of course, moun nan fin wè l nan Instagram, boom, li kouri pral gade li nan Face, nan YouTube pou l wè sa k ap pase. And then yo annik rete, yo toulède desann li. Like, videyo pa mesye a nan prive, apre yo fin fè kont view yo, kont subscribers yo monte, and then foto a desann sou Instagram. Katie avèk Widy annik kreye, well, channel la te gentan kreye deja, se channel yo a, I don't know what was going on with that. M pa konn sa k t ap pase channel yo a. Yo anonse divòs yo, bagay sa yo. Channel la annik rete l ap grandi, lòt channel la, ansyen channel la ap grandi tou. Channel Adam avèk Latoya, yo te gen pou fanmi an, yo te bay channel la non sinyati fanmi an. Lè yo di y ap divòse a, non channel la chanje pou non pitit yo a. Lè Katie a Widy di y ap divòse, non channel la chanje pou non pitit yo a. Mezanmi. Nou pa janm gen kont rezon pou m di sa? Nou pa janm gen kont rezon pou m di ok, se yon bouyi vide l ap fè? E trè, tout, de koup sa yo tout ap di y ap kite, y ap kite, y ap kite, y ap kite. Eh, come on, mezanmi, come on. M pa egare. M pa just pale nan vid konsa. M pa just pale pou m pale. I'm not the type m ap fè videyo zen, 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 san m pa konn anyen de yon bagay. Sa fè m pa fè videyo zen sou YouTube, premye rezon. Paske gen anpil bagay m ka di ke nou p ap renmen, nou pral joure m anpil, e nou pral panse ke e twòp bagay pèsonèl m konn de moun nan ki fè sa. E pa twòp bagay pèsonèl m konn de moun nan. Y'all need, yon bagay nou pa konprann, y'all need to understand that. Nou bezwen konprann sa. Moun yo met lavi yo deyò a. Gen anpil bagay moun yo di w, menm si videyo a pa, menm si videyo yo pa long ase, but, moun, yon moun ki konprann mwen, sa m ap pale a, yon moun ki menm jan, ki prèske menm jan, menm karaktè avè m, ka konprann sa m di a. M pa gade yon videyo jis pou m gade l. M li body language moun nan. M li just pawòl w ap di a, m gen dwa ap tande w wi, but mind mwen panse m nan yon lòt bagay ki behind videyo a. M pa just gade ti sa w ap moutre m nan sèlman pou m gade. Se sa fè gen moun m te konn gade m pa gade yo ankò koz pa gen yon mesaj vre, pa gen yon anyen vre ladan li. Ou gen dwa wè moun nan ap fè yon videyo ki pou ou menm li gen dwa pa gen anbyans, li gen dwa pa gen chodman ladan li. E mwen menm m aprann anpil bagay nan videyo sa a just because moun nan t ap pale yon bagay ki enpòtan. Moun nan t ap bay yon enfòmasyon ki vrèman enpòtan. So m gade anpil, m li anpil body language de moun, m li anpil, m li tankou jan, I don't know, just m li ou, m li ou nan videyo a. Thank God I'm able to do that. M ap li ou nan videyo a. E nenpòt bagay ki pa senp oubyen ki pa kòrèk, si m renmen w oubyen si m bezwen konn yon bagay m ap fè rechèch la. M pa vle channel mwen an tounen yon channel zen. I don't wanna keep going back and forth ap fè bagay Katia wi di sa koz m pa fè zen. M just te pase opinyon m sou li. Pou anpil moun k ap ekri m toujou k ap fè pale anpil anba videyo a di se manti m ap fè, k ap joure m toujou anba videyo a di se manti m ap fè. M pa pale nan vid ok. Lè m pale m bay verite. Lè m pale m gen proof sa m ap pale a, m di l kisa, m bay rezon ki fè m di sa m di a. M pa just pale nan vid pou m di A e m pa ka di w pou ki rezon m te di w A. M pa konsa cheri. M ap chèche prèv la pou ou. So, m ap mete, nou wè tout foto yo la, m ap mete yo. Epi pou nou ka gade sa m di a, koz m pa just pale nan vid konsa. Ki rezon m di Katia wi di sa y ap fè a se yon fake prank e m kanpe dèyè l 100%. Si yo vin montre m ke sa y ap fè a e pa sa l ye, yes, m ap kanpe pou m di ok, sa m te panse a e pa sa, and I apologize. But pou moman kounye a, m pa ni sorry, m pa ni apologizing. Sa m di a, m fin di l. Sorry not sorry. E pa bliye pou nou abòne avèk chanèl la. Pa bliye pou peze sou klòch notifikasyon an pou chak videyo m poste pou ka jwenn notifikasyon an nan men YouTube. Pa bliye pou pataje videyo sa avèk Katia Widy, fè yo konnen ke gen moun ki konn sa y ap fè a. M konn gen anpil nan nou ki te vle fè videyo sa, ki te vle pale. Men nou pè. Nou pa vle pale, nou pa vle pou moun YouTube vin drag nou. Keep dragging me. I don't care. M pale verite. Si m pa ka di verite, m p ap pale at all. Ok? Verite ou lanmò. Sa m pa ka ba moun verite, m pa di anyen nan yon pawòl. Paske m p ap vin chita la pou m sugarcoat pou pèsòn. M pa ka sugarcoat koz m konnen anndan m li pa chita byen avè m vre, m ap bay manti pou yon moun. Pou m ap di sa k pa sa or pou m pa vle bay tout verite a just because m ap jwenn yon ti bagay anba or just because m pa vle pou moun vin joure m. Si m pa ka pale, m p ap pale. Dayè vin sou YouTube la, m pa t expect pou tout moun te renmen m. Si tout moun renmen m, gon bagay ki wrong a sa. Si tout moun vin la apresye yo apresye m, gon bagay ki wrong a sa. Ap gon moun ki pa renmen w kanmenm. E ou pa renmen m, it's okay. M gen dwa pa renmen w tou. Konsa tou m gen dwa renmen w. But Katia Rudy, m vrèman renmen nou, m vrèman gade nou, m gad koup la. M renmen ti pitit nou. But, sa w ap fè a cheri, m pa renmen l. Kouvri l, kouvri l atè. M di l sa deja, mwen m konnen, m sispèk se yon prank li ye, e l dire twò long, prank sa a dire twò long, e paske yo wè yo pa gen outcome prank la. M fini. Pa bliye ankò, pataje videyo avèk Katia Rudy pou yo wè l. Pa bliye pou abòne, peze sou klòch notifikasyon an. Pa bliye pou kite yon kòmantè de videyo a. Di m sa w panse. Di m sa w panse sa m di a. E n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye bye.